mesye, salut, bonswa, byenveni sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat. Nan moman sa ke nou soti, nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou, pou nou vin esplike w espesyalman tou kèk pwen k ap fè aktyalite nan mond sa. N ap mande w si se pou la premyè fwa ke w rive sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat, n ap mande w pou w kapab abòne epi ede nou pataje chanèl sa. Pa neglije fè sa paske la a nou fè tout mwayen posib pou nou pote espesyalmente nouvèl yo ba ou jan ke yo ye a, jan granmoun lontan konn di a nan bon ti mamit. Nou renmen w anpil. E ou menm ou konn sa. Avè se nou fè anpil efò. E jou ke nou pa vini, lè nou retounen nou mande w eskou sa men, ou eskiz paske nou pa t ka vini, paske nou gen yon seri de moun espesyalmente ki la, yo la ansanm avèk nou 100%. E akoz de sa, e lè ke nou menm nou fadji, nou fadja, fòk nou vin la pou nou mande yo eskiz. N ap mande w, kisa w ap tann ki fè w poko vini? Bon, ann pase nan premye pwen k ap fè aktyalite. Medam, mesye, nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou a la, nou gen imigrasyon e ki rankontre ansanm avèk yon lòt dominiken devan Mega Centro. Paske gen anpil imigrasyon ki ap kenbe Ayisyen e reyèlmente yo pa imigrasyon. Yo pa imigrasyon e yo se moun k ap fè kòb nan lari a, lè yo pran Ayisyen, y al avè l pi devan, yo pran pil lajan nan men l e yo jis sekwetyar tanbyen pou l kapab bay lajan. Anpil Ayisyen te denonse sa. Nan moman sa a ke n ap pale avèk ou a, e yo kenbe youn nan moun sa yo devan Mega Centro a. E misye tèlman te vle fè konnen ke l se imigrasyon, misye jis vole sou chofè a e ki t ap kondi machin imigrasyon an lè y ap mande misye nan ki machin ke l te travay. Misye tèlman te vle fè l pase pou imigrasyon e misye vole sou chofè a, li kraze vit machin imigrasyon an, tèlman misye t ap montre ke li se yon chèf imigrasyon. Ebyen ke mesye imigrasyon yo te kenbe misye, yo te bay misye yon minòt ki se yon minòt demokrasi. Poukisa? Paske mesye sa yo, se chèf menm ki mete yo travay nan lari a. Si n ap gade, n ap wè ke misye, pandan se tan ke Y ap pran, yo pran misye, y ap fè tout sa ke yo fè avèk misye, si gen balkon, nou wè misye se ri ke l t ap ri, paske yo met misye nan lari a, se menm chèf yo ki met misye nan lari a, pou l kapab fè kòb sou Ayisyen. Men nan moman ke n ap pale avèk ou a la, e chèf imigrasyon an te fè konnen ke y ap mennen misye nan dirèkteman nan imigrasyon paske yo pa rekonèt li kòm yon imigrasyon. E non sèlman sa, li te gen tchalèko ki te sou li a, li te make Fuerza Aérea. Es desi, se yon seri de moun ke yo mete la pou fè sa pou nou kapab, e kòmsi m ta kapab di w fini avèk Ayisyen. Ou konn wè, e moun nan kanpe la, epi moun nan di w, ey, dame su documento moreno, lè w konn se yon imigrasyon tout bon, se yon moun ki la ke pou li kapab fè w yon abi. Asi ke, fè anpil pridan, l ap vrèman difisil pou nou kapab dekouvri yo. Men se konsa, si moun nan pa imigrasyon tou, n ap gentan wè moun sa li pa imigrasyon. E desi ke yo te pran misye devan e Mega Centro a, se konsa. Ban m wè si m te ka fè nou tann yon ti kras nan vwa a, avan ke nou pase nan lòt pwen. Para los superiores, este individuo nos lo encontramos ahí frente a Megacentro, con una gorra de migración, con un chaleco de la Fuerza Aérea y una pistola de plástico. Aparte de eso, le rompió la nariz al chofer Alejandro, le brincó encima y al teniente, le brincó encima. Procedo a subirlo en el camión para ver qué hace en la dirección de la inmigración. Sube. Una pistola de plástico. Aparte de eso, le rompió la nariz al chofer Alejandro, le brincó encima y al teniente, le brincó encima. Procedo a subirlo en el camión para ver qué hace en la dirección de la inmigración. Sube. Ya nou tande, nou eseye konprann. E si gen valwa ou a, si fòk nou wè misye se ri ke l t ap ri de si ke se yon seri de moun k ap travay men yo pa travay pou yo, yo gen gran chèf dèyè yo, yo kapab met ansanm pou yo fini avèk Ayisyen paske reyèlmente nou pa gen pèsonn. Nou pa gen pèsonn ki di anyen ki kab, ki oye, ki ap pale pou nou atravè de sa tout moun ki jwenn nou yo fè nou sa yo vle. Nenpòt moun kapab pran nou mete nou nan machin al fouye nou san okenn pwoblèm. Si nou se la kwenta n ap wè misye se ri ke l t ap ri paske pi devan l ap lage, pa gen anyen pou wè nan bagay sa paske nou pa gen pèsòn moun ki kapab pale. Imagínate. Cuando venir a ver, misye pa menm, p ap menm rive nan imigrasyon. Kòmsi videyo l gentan fèt, rapidman li ka rive nan imigrasyon, men rive li rive nan imigrasyon, l ap negosye, epi y ap lage l, pa panse ke l pral pran prizon. Cuando venir a ver, apre 2, 3 jou, li p ap retounen menm kote ankò paske yo gentan dekouvri l, men l ap nan lòt zòn kanpe pou l ap atrake Ayisyen. Así que tenga mucho cuidado. Nou konn isit la, nou la pou nou chache tout enfòmasyon pou nou pote pou ou jan granmoun lontan konn di a nan mòd. Men ann pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite. Medam, mesye, nou gen ti pitit sa ki pèdi depi dimanch maten e tant nan zòn ki rele Gwadjoubin. Non pa li se Cristiano. Misye gen gwo non. Bon, m pa konn si se Arabi Saoudit l al jwe boul, m pa konnen. Bon, ann serye, ann serye. Misye, espesyalmente, misye pèdi e depi dimanch maten yo voye misye al achte, misye pa janm tounen. Bueno, Gwadjoubin pa yon sektè ki gran. Nou konnen nan moman an la a, manman timoun yo avèk timoun yo. Tanto abi ke ki gen, nou konnen nan Repiblik Dominiken, tanbyen nan moman ke n ap pale avèk ou a la, li di nan afè de kidnape timoun, ni pran timoun. Fòk nou fè anpil atansyon pou nou pa pran nenpòt timoun pou nou voye l nan lari a. E ke sa vrèman difisil, medam, mesye, lè w gen yon timoun ou ki rive nan laj sa a, ou pa wè l, e ou tande w tande ke li desaparecido. E gen anpil nan Repiblik Dominiken, nou konnen ke gen plizyè kote y ap vòlè timoun. E de si gen timoun ke ou genyen, si te soti nan vant ou vrèman vre, si ke ou genyen timoun sa a, ou konn se pitit ou li ye, menm lè l pa pitit ou li mèt te rete avèk ou. Gen yon seri de risk ke nou pa sipoze pran yo al final pou n ap met dlo nan je. Paske nou konn nan ki peyi ke n ap viv. Gen moun ke ou pa lage l konsa nan lari a. Ou gen yon seri de timoun ke konn pi piti k pase sa, imigrasyon konn pran yo, se sou fwontyè a yo konn lage yo. E lè yo fini yo di ke se yon seri de timoun ke yo jwenn k ap mache nan lari a. Entonse kòm y ap netwaye peyi yo, se sa yo toujou di. Yo yon seri de ti Ayisyen k ap mache. Bon, konn yon seri de ti Ayisyen k ap netwaye soulye imigrasyon pran yo. A tout brat channen a lage yo sou fwontyè. Se ti Ayisyen ke yo ye. E lè si ke lè n gon timoun, eseye konprann. Pa voye l nenpòt kote. Pase fòk nou konn ki kote nou ye, fò n konn ke nan ki mizè nou ye, e fò n konnen sa ki pi byen an m vle ke n konprann nan, fò n konnen ke nou pa gen pèsòn. Si w konnen ke w pa gen pèsòn, gen yon fason pou w viv nan mitan sosyete kote ke w ap viv la, pou wè si w te kapab fè de jou. ¿Me entiende? Es decir ke sa vrèman, lo lamento mucho, sa fè m mal, men fòk nou pa, fòk nou sispann fè neglijans sa. Paske maten kòm aprè midi, nou konn wè kòman ke y ap prezante timoun yo pandan yo rive avèk yo nan dwàn nan, ki pa gen manman, ki pa gen papa. Lè yo rive avèk yo nan dwàn nan, yo remèt yo avèk lapolis Ayiti. Remèt yo a lapolis Ayiti pou granmesi ke yo rive dèyè dwàn nan. M konn la menm lapolis y ap mete yo atè. Sa y soti, soti. Paske Ayiti nou konnen ke. Asi ke, fè anpil atansyon medam mesye. Trate timoun yon fason. Kenbe yo. Pa kite yo mache pou kò yo. Paske nou konnen espesyalmente nan ki peyi ke n ap viv e nou konn kòman bagay yo ye. Vrèman difisil. Non pa misye se Cristiano e manman l rele Reniz. Non, Roniz. Manman l rele Roniz Joseph. Asi ke de Guadjubin. Nimewo telefòn manman an se 809 869 80 44. Si nou jwenn li, nou te kapab ede l. Non misye se Cristiano, jan ke m di nou. E nimewo telefòn nan, ban m redi nou l ankò, se 809 869 80 44. Si nou jwenn li, silvouplè, e ede manman an pou l kapab soti nan sitiyasyon ke li ye la. Ann pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite. Medam, mesye, André Michel nan gran pwoblèm tou. Polis ke misye te gen ki ap ba li sekirite a, nou pa bliye ke e nou te gen espesyalmente Barbecue ki te fè yon gran deklarasyon ki te di e ki depi lè ke e yo fin fè gran deklarasyon sa kèlkanswa otèl li mèt se Montana ki se gwo otèl an Ayiti, li mèt se lòt otèl la kòman yo rele sa Karibe non se depi yo jwenn yon otèl k ap sere yon politisyen otèl sa y ap rive sou li non sèlman y ap rive sou li y ap kraze l men apati de sa tout polis ki t ap bay André Michel sekirite yo. Yo pa deside mache kòm polis, yo deside mache kòm sivil. Asi ke, kote André Michel kache anndan otèl la, bagay la di pou li, li te rele de twa nan polis sa yo, paske li te anvi soti pou te vin ba l sekirite. Men polis sa yo, ki konnen ke si yo soti y ap pran bwa kale, yo te oblije voye di Me André Michel, non nou p ap ka vini paske nan moman an, nou pa gen lòd pou nou ba ou sekirite. E de si ke, ah waw, men pòl menm lè yo pran kouran, yo konnen m gen bon limyè. E de si ke, sa vle di ke nan moman sa mwen menm avèk nou n ap pale la a, lòd André Michel pa ka pase polis sa yo lòd paske polis menm polis yo si yo ranse yo ka pran nan bwa kale. Bagay yo vrèman difisil pou mesye André Michel paske nou konnen menm Babekyou fè konnen fòk yo chèche André Michel kote yo jwenn li pou yo kapab kraze. Bon mwen si m te ka li l pou nou an kreyòl, m ap fè anpil efò. Di se André Michel rele polis polisye ki t ap ba li sekirite yo. Li di nèg yo vin chache l pou mennen l soti. Polisye yo di misye, non frè m nou p ap ka vini paske nou pa gen lòd pou sa ankò. Si ke e yo di misye ke yo pa gen lòd pou sa ankò. Pandan nou rive la n ap wè ke nou nan blakawout paske yo pran kouran. Men menm lè nou pran kouran, yo pran kouran nan nenpòt la, nou gen kamera entelijans ki gen limyè espesyalmente, menm lè l pa 100%, men w ap wè nou kanmenm. E de si, medam, mesye, bagay yo vrèman difisil nan moman ke m ap pale avèk ou a, pwoblèm Ayiti a p ap fini, men n ap mande w si w ta renmen pou peyi w la soti nan sitiyasyon sa ke l ye la. Se nou tout ki pou mete tout men nou ansanm pou nou fon sèl, pou nou kapab ede pèp la konprann nan kisa l ye e pa gen pèsonn k ap vin etire w, se nou menm menm. Kote André Michel kache nan otèl la, si gen bagay l voye yon moun al reprezante pati l la. Pandansetan l fin mete men ansanm avèk premye minis la pou yo kapab te vòlè tout lajan sa a pou yo prete 500 milyon dola. Yo pa fè avè l, apa l tande pil lajan nèg sa yo ap antre pa jou. Men kote l kache nan otèl la, komokyèlkesè li te voye yon moun al reprezante l kòm gran pati politik tou. Asi ke bagay yo vrèman difisil, kilè n ap soti nan sa? Ou konn jis kilè? Se jis lè Ayisyen yo pran desten yo nan an men. Yo konnen ke li lè li tan pou moun vin deside pou nou. Pa gen pèsonn k ap ede nou, se nou menm menm ki pou deside pou n di moun yo non. Pou n fè menm jan avèk mizik Tropicana d'Haïti a ki rele Angélique. Si se yon tretman w t ap fè pou nou, e mèsi bokou kounye a nou refè. Nou pa bezwen tretman sa ankò. Asi ke mèsi, ou pa ka deside pou nou ankò paske nou se yon peyi libre. Non sèlman nou se yon peyi libre, nou se yon peyi souverènte, pèsonn pa ka di nou kisa pou n fè, ki moun pou n chache, ki moun ki pou avèk nou. Nou gran timoun nou gen lespri. Lè ke nou konnen tout bagay sa yo, Asi ke caricom p ap ka fè konpozisyon pou l voye ban nou ankò, lè sa a, n a konnen ke n ap soti nan sitiyasyon. Men hasta ahora, vrèman difisil. Medam, mesye, nou renmen w anpil. Non pa m se Dany. N ap retounen touswit avèk yon lòt videyo. Bye bye, ke Bondye beni w.